Hello guys, bonjou, bonswa avèk tout fanatik mwen yo, sa depan de lè nap gade videyo a. Jodi a ankò mwen retounen pou nou avèk yon lòt videyo. Men pa bliye avèk ou menm ki poko abone avèk chanèl lan, abone avèk chanèl lan, pataje videyo, like, kòmante. Jan ke mwen toujou dil lan mes amours se youn ede lòt, nou tout nou se ayisyen, nou youn gen pou devwa pou ede lòt. Menm jan mwen menm mwen toujou fèl lan, lè ke mwen fin gade videyo a, mwen kite yon like pou moun nan, ou dimwens mwen abone avèk chanèl la, nou menm tou, m panse si nou fèl pou mwen tou li pa yon pwoblèm, paske nou tout nou se ayisyen. Silvouplè chouchou m yo, mwen envite nou abone avèk chanèl lan pou nou kapab ankouraje m plis avèk travay sa ke map fè a. Videyo jodi an, mes amours, jan ke nou wè tit lan deja, mwen vin pale nou jodi an de kèk ògàn nan kò nou ki nan kò nou kap fonksyone, men anpil nan nou pa konnen fonksyon ògàn sa yo. Jodi an, mwen vin pale nou enpe de ògàn sa yo, kòman yo fonksyone nan kò nou. Anpil nan nou, nou souvan ap di, fi an li menm, lè ke li nan relasyon, li ejakile. Jodi an, nou vin fè presizyon sa pou ou, ke nou vin di w fi an li menm, li pa ejakile lè ke li atenn ògas li, fi a li swente. Paske fi a se yon ti likid ke li bay, gason an ejakile paske gason an gen bokou likid ke li menm li bay nan rapò seksyèl la. Ebyen mes amours, jodi a, nou vin fè ti videyo sa plis pou nou eklèsi w de ògàn sa yo. Anpil moun tou pa konnen lè ke yo atenn ògas yo, ki kote, ebyen, ti likid sa yo bay la li sòti. Ti likid sa, mes amours, li sòti nan irèt lan ki se meya irинè lan. Kote ke ou pipi a, se la ti likid sa sòti, li pa sòti nan vajen w. Anpil moun panse se nan vajen an li sòti, anpil moun an dout de sa, men yo pa fin konnen nèt. Likid sa li sòti nan meya irinè lan, ebyen ki sòti nan irèt lan. Meya irinè lan, mes amours, sa nou di irèt la, li se yon ti ògàn ki plase anba klitoris fi a. Li se yon ti ògàn ki trè peti, ki plase anba klitoris fi a. Se ladann ke, ebyen, likid sa li sòti, e se ladann tou fi a li menm li pipi. E si toutfwa tou, fi an ta gen difikilte pou li pipi, lè ke l al lopital, se nan ògàn sa, ebyen, doktè a li menm li mete katetè pou fi a. Se ladann fi a li menm li pipi. Apre sa ankò, nou gen ògàn ankò nan kò a ki se vajen an. Vajen an, li jwe wòl pa l. E vajen an, mes amours, vajen an jwe sèlman 3 wòl. Vajen an jwe 3 wòl. Wòl vajen an jwe, premye wòl vajen an jwe, li jwe wòl sa ki rele expulsion du bébé. Sètadi lè ke moun nan ansent, li an gwosès, e l ap pote yon bebe, lè moun nan rive nan lè pou l mete bebe a deyò, bebe a pase nan vajen moun nan. Sa se premye wòl, ebyen, vajen an li jwe. Dezyèm wòl vajen an jwe, li jwe wòl expulsion des règles. Sètadi, règ lan se nan vajen an ke li sòti tou lè fi a gen règ li, fi a di li gen menstruation l, sètadi se nan vajen an, ebyen, san sa li menm li sòti. Twazyèm wòl, ebyen, vajen an jwe, li jwe wòl sèks. Se nan vajen an ke moun yo, yo fè sèks. Sètadi ke se 3 wòl sa yo vajen an jwe, li pa jwe lòt wòl ke 3 wòl sa yo. Se jis ke mwen te fè videyo sa pou m eklèsi anpil moun ki pa t tèlman konnen, ebyen, wòl e pati sa yo, dimwens wòl ògàn sa yo, yo jwe nan kò yo. Jodi a, mwen panse anpil moun ki pa t gen konesans de sa, apre ke yo fin gade videyo sa, yo ap gen yon ti konesans anplis, ebyen, de sa. E vajen an, mes amours, li se yon ògàn ki trè, trè, trè sansib. Ògàn ki sansib anpil. Li. pa sipòte mikwòb, sètadi kèlkeswa ti mikwòb ki antre nan vajen an, li pase nan konduit vajinal la, li al antre anndan w, li bay anpil anpil pwoblèm pi devan. Sètadi ke nou sipoze fè anpil pridans, fè anpil atansyon avèk vajen an, paske se yon ògàn ki trè sansib, ki pa tolere mikwòb ditou. E sa ki konn rann anpil fwa tou gen gwo enfeksyon ki konn genyen lè ke, ebyen, vajen an li menm li resevwa, ebyen, mikwòb ladann. Ebyen, mes amours, mwen jis te vin pale nou nan ti videyo sa de fonksyon ògàn sa yo avèk wòl yo. Mwen rete kwè nou tout la, nou gen yon konesans de sa ke mwen sot pale a. E si toutfwa tou ou ta renmen ke mwen retounen avèk yon lòt videyo pou ou de ògàn sa yo ke mwen sot pale a ki nan kò nou, k ap fonksyone nan kò nou, nou pa gen pwoblèm, nou ka toujou kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a, fè m konnen videyo ke nou vle pou m pote pou nou e m ap vini avèk li pou nou. Pa bliye avèk tout moun ki te enjoy ti videyo a, pa fin gade l pou w ale san ke ou pa kite yon kòmantè oubyen ou pa like, ou pa abòne avèk chanèl la, mes amours, pou travay la li menm li kapab avanse pi devan. Mwen konte sou konpreyansyon nou. Se tout ti videyo sa m te pote pou nou. Pase yon bòn joune. Tchaw tchaw.